Direksyon jeneral dwàn nan, pa le biais de direktè jeneral li, li, suivan konsiy ke li resevwa o pli wo nivo, pase enstriksyon a direksyon siveyans lit kont fwod nan tout biwo de dwàn yo e notaman nan tout MEAD ki nan kapital la e an pwovens. MEAD la, jan nou te eksplike l deja, se magazen, antrepo e aire de dédouanement. Se kote lè izaje a vini, li vini avèk konntenè l oubyen machandiz li, veyikil li, atravè yon ajans maritim ki ba l dokiman pou l vini, pou l ka fè deklarasyon l, pou l kontinye pwosede a sòti machandiz li. Nòmalman, aprè deklarasyon ke li menm li fin pwodui. Ladwàn se yon enstitisyon deklarativ ke l ye. Se pa ladwàn ki pral fè deklarasyon an pou izaje a. Se izaje a ki parèt li menm, li di ladwàn men kisa l genyen. An fonksyon de sa l di ladwàn genyen, ladwàn pral kontwole pou l wè si sa l te di yo, yo konfòm. E si sa l te di yo pa konfòm, kòd dwanye a prevwa kòman pou yo sèvi kont moun sa. E gen de ka de fwod ki senp, gen de ka de fwod lè n ale nan nivo, depi gen mwayen kache, nou kòmanse rantre nan kontrebann. Menm jan n ap gade li, yè nou te kòmanse kontwòl lan, se te yon konntenè 40 pye, nimewo dosye a se E16 942, ki konsinye, konsinyatè lan se Louis Ketia, li idantifye fiskalman o nimewo 008 915 995 5. Ekspòtatè a, moun ki voye l pou li a, se Alliance International Shipping LLC. Konntenè 40 pye sa a rive nan MEAD Lafito 1. Lafito 1 ki nan zòn Site Solèy. Lè kontwòl yo t ap fèt, ajan dwanye siveyans yo ki te an ranfò avèk ajan dwanye yo ki afekte nan baz Lafito a, yo te wè gen ti anomali. Anomali yo te mennen yo dekouvri yè, te genyen 2000 katouch de kalib 5.56. E se kalib pou fizi daso. Sa te pòte nou a entansifye kontwòl yo. E jisteman, maten an, nan kontwòl yo, kisa nou jwenn kòm rezilta? Nou jwenn kòm rezilta, pou katouch 9 milimèt, 5219 inite, katouch kalib 7.62, 4000 inite, katouch 5.56 pou jodi a, 7520 inite, lè n mete l a 2000 ke n te jwenn yè a, li bay yon total de 18 739. Donk sa jodi an pou kont pa l, nou jwenn yo nan opalè yo, yo kache yo, yo ranje yo byen ranje, yo fèmen opalè ankò. Pou katouch yo nou jwenn 16 739 pou jodi a, ajoute a 2000 yè lan, ki ba w 18 739. Nou jwenn egalman 12 fizi daso. E gen 7 modèl AM15, gen X15 lan se 1, AF15 1, MEP15 1, AR 556 1, gen V15 lan ki se 1. Nou jwenn tou 4 pistolè 9 milimèt. E nou la an prezans jij de pè ki fè konsta a, ki te akonpaye ajan dwanye yo, e ajan BLTS yo ki ap travay an ranfò a ajan dwanye yo ki afekte nan pò lan. Depi yè, yo te a pye dèv e travay la te kòmanse yè, jisteman, se sa la kouche kòm rezilta jodi a. Poukisa moun ki te vin resevwa machandiz la pa arete? Gon kontèks ki trè difisil lè nan travay yo, nou menm nou te la, nou te remake kòman te genyen yon avalanch de moun k ap frekante espas kote dwàn yo ap verifye a. Jisteman, espas la, si se te yon espas ki te esteril, ki te la pou dwàn yo sèlman, pa t ap gen mwayen pou moun sa ta echape. Men o moman kontwòl yo kòmanse ap fèt, dwàn yo ap pouse kontwòl yo pi fon, oke, an pwofondè. Donk, enterese a li menm, si l te konn sa l genyen, Ou pa ka anpeche l si l di l ap vire, l pral pipi, fè kwakseswa. Li tou sove. Paske bagay yo pa t, se ou pa t annik ouvè konntenè w te wè yo. Se lè yo kòmanse ap wè dwanye yo, yo yon ti jan metikile, y ap avanse fouy lan an pwofondè, donk li menm li jete l. Èske gen pouswit ki pote fèt kont enterese sa? Komisè gouvènman an te la yè, li te pale avèk laprès e l te di klèman ke pouswit yo ap fèt.